Li rele m, li byen enterese m wi. Mesye rele m la. Li enterese m. Wi, alo? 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 Anfòm bebe mwen, cheri, sa k ap fèt menm? Kòman w ye? Depi w ale m pa wè w ankò, m pa tande w menm. Ya, m konnen bagay yo bebe. Fò pridan nan lari an cheri. E di m non bebe. Mwen pa sèlman kontan m kontan tande w. M kontan tande w e m anvi wè w bebe. Ou anvi wè m tou? Ah, cheri. Ah, ebyen n ka pran ti randevou cheri, sa w panse? Cheri, kòman w ye? Kòman w ye? Èske n ap ka... Yeah. Ok, ok. Ya, dakò cheri, men pa pwoblèm. Bon kouzin, bon kouzin, bon kouzin. Enben, ban m kòb sa. Kote w jwenn tout kòb sa? A kiyès ou t ap travay? Kouzin mwen li ye wi. An m di w kouzin mwen. Kouzin mwen li ye. Ayiti yo rele mwen. Ou p ap travay, kote w jwenn tout kòb sa? Oh cheri. E pa sèlman lè moun ap travay ou gen kòb non. E ekonomi, kote yo? Ekonomi sa. Kòmsi tout travay nou pa travay. Tout travay nou travay, nou pa fè ekonomi? A kiyès ou t ap pale la? A kiyès ou t ap pale la? Kouzin mwen. E ou wè m tou fèmen telefòn nan. E pa fèmen fèmen non. M ap pran nimewo a. Li di telefòn li dechaje. Ou konn Ayiti pa gen bagay. Manke bagay, ti bagay kouran. Li di telefòn li te prèske dechaje. Sa fè telefòn nan koupe a. Lajan sa yo kote? E pa kòb, se kòb ou wi. Se kòb ou cheri. Wè m pral soti. M pral soti la, kòb sa m ap kite nan men m. Paske m pral gen m ap fè 2 semèn andeyò. Paske jan bagay yo ye la, m p ap ka chita la, m p ap ka chita rete chita la nèt. Fò m pa gen kòb pou m fonksyone. M pral fè de twa jou andeyò, m ap kite kòb sa nan men m. Yon sèl bagay, se ou se mwen. Se ou se mwen, tande. Si yon moun antre nan kay la la, m ap konnen. Ou mèt pale, w ban m kòb. Oh. Kòm ou konnen, kòm ou konnen ki moun ou ye tou. Ou mèt pale. Patnè m. Baz, nou pa pa pale men. Non, tande byen baz, tande byen, tande byen. Fò m salye w kanmenm, antouka menm lè w konnen moun pa salye ansanm avèk men. Toudmenm men, m santi m wont wi. Depi avan yè paske m pa gen zanmi pou m pale fason nou te konn pale. Ou konn se ou menm mwen gen kòm zanmi bò isi a men. M regrèt sa m te fè w la. Konprann? Malgre ou wè m te frape w ansanm avèk bonbon, e pa t fòt mwen non baz. Konprann? Ou konnen pafwa yon moun an kolè, e m pa t panse sa t ap vin grav konsa frè m. Eskize m wi. M mande w eskiz wi baz. Ou wè kou w ban mwen an? Jiska mentnan l ap fè m mal tande. Baz m konnen sa, men m mande w eskiz baz. Fò w asepte padone patnè w paske m pa gen lòt zanmi bò isi a. M santi m wont. Pafwa se avè w m te konn pase ti strès mwen menn jis lè nou. Lè m santi m gon chagren se ou menm m te konn pale nan telefòn oubyen nou rankontre la jis nou fè moman an pase m santi m wont wi. Di m non èske w ap padone m baz? Monchè, m konprann jan w pale a baz. M konprann jan w pale a baz. Men sa fè m mal anpil baz. Non m konnen sa fè m mal anpil baz. Imajine w ou zanmi m. M te ka di w malad baz, ou tèt malad pou imilye m konsa men. Monchè m konnen sa, men e tout bagay sa m konn reflechi baz. M mande w gwo eskiz wi baz. M mande w padon patnè m, m mande w padon. Epi patnè m wi, epi patnè m wi. M sonje men, anpil moman m te konn ap pase move moman men. Egzakteman. Men si m ta vin arive malad bòs, oswa malad men m pa wè se yon rezon tankou maladi a nou konnen li mal vrèman, men e pa sa ki te ka fè nou separe pou nou pa t zanmi men. Vwala. Men ann pale non baz, di mwen, m konn madanm ou t ap ba w anpil pwoblèm menm. Di m non patnè m, sa k pase menm? Hein? Bon sa k pase ak madanm mwen la baz? Di m sa k pase frè m! Paske nou gen lontan tèlman pa pale. Fò w di m sa k pase. Hein? Fò w di m menn. M gon ti dam m kwaze avè l baz. M gon ti dam m kwaze avè l. Yon ti bagay baz. Sa va. Dam nan mwen. konnen dam nan pase baz. Kòman m pase sou dam nan, men m ap pase, dam nan pase. Li fin, manzè fin pase, m ap gade l. Monchè, li anfòm, m pa ba w manti, li anfòm. Pa manke anyen? Pa manke anyen. Monchè, mwen wè, si m gade, yo di lòm fèt ak labou. Epi dam sa fè yon bagay mwen, e jan m wè dam sa ye a baz, m pa kwè sa fèt ak labou. Sa se ak lò l fèt. Kòman man baz? Kounya baz, m ap pase, m ap pase. Epi tann m ap gade manzè, m kase pye m tonbe. Woy! M kase pye m tonbe. Epi li menm tou pandan li tonbe atè a, li leve m atè a. On zanj baz! Li leve m atè a baz. Lè l leve m atè a, fè dyalòg avè m. Apre sa, mwen pataje nimewo baz. Mwen pataje nimewo men, m pa ba w manti baz, se yon moun m santi m renmen l men m poko janm wè vrèman talan, talan. Paske gon moun ou pral antre sou li baz, fò w gen talan pou w antre sou li. Talan konte wi baz. Konte anpil, anpil. Talan konte monchè. Anpil, anpil. Talan konte baz. Men kounya la, ou sonje lòt ti dam anlè a, ti dam ki te konn bay manzè a pa kòb mwen anpil menn. Ti dam nan manzè a pa kòb mwen anpil. Gen dè fwa m pa gen kòb lakay la m ba madanm nan, se lòt ti dam nan ki jere m. Men lòt sa m vin jwenn la kounye a se yon lòt bagay baz. M pa konn kòman m pral fè e mwen renmen manzè anpil fò m de tout fason fò m rive sou li. De tout fason fò m rive nan. Ou pa, ou te di nou pataje nimewo, nou pa pale nan telefòn bagay sa yo? Non, non, bagay yo kontrè. Li rele m talè a la. Li rele m talè a la. Sa k sove m, se yon kòb lòt dam nan te ban mwen. Lòt dam w ap di m nan wi? Wi, lòt dam nan te ban mwen. Kounye a la pandan se tan kòb la te sou tab la. Epi. Dam nan te rele m li t ap pale baz. Ki lòt dam? Lòt dam ou rankontre ki? Sa k vin leve m atè a, li rele m sou telefòn. Bèl bebe w ap di m nan wi? Wi, li rele m sou telefòn. Kounye a la lòt dam nan, sa lòt ti dam anlè a m te ansanm avè l la, sa k konn ban m kòb la. Kounye a epi pou kòb li te ban mwen epi m ap konte kòb la, kòb la, epi madanm nan vin pale, m ap pale nan telefòn nan. Di a ki lè w sot pale la? Sa m met m koupe telefòn nan. M di yon kouzin mwen baz. Koupe apèl la? Wi. M di yon kouzin mwen. Kounye a la, dam nan li kòmsi li pa kwè. Epi li wè kòb la, li di kote w jwenn kòb sa? Ou konn fi renmen kòb la. M di men cheri, li di bon ou pa nan travay kote w jwenn kòb sa? M di oh, kòman m pa nan travay? Li di m pa nan travay kote ekonomi ye. E poutan m te gen yon dola. Ou pase may sou li. E konnen m pa gen yon dola, e konnen m pa pase may sou li, m bay kòb la, m di men kòb ou. Kounye a sa tou pase. Sa pase, monchè, bay sa vag, monchè. Tou bay sa vag. Manman. Tou bay sa vag, kounye a la, e, sa, e, lòt ti dam nan ki leve m atè a. Kounye a mwen rankont avè l. Oh. Mwen rankont avè l, men kòb sa a ou wè m bay madanm nan la, se yon kòb lòt dam nan te ban mwen, kòb sa a m t ap sere pou m te sòti avèk dam nèf la. Ou konprann? Se yon kòb m sere pou m sòti avèk dam nèf la. Kounye a la, li ban mwen kòb la nan men. Antouka baz, ou konnen zanmi m kòm nou te ènmi. Mwen prale la tou. Ah, fò w mennen m kay bebe sa. On sèl bagay, paske ou pa ka gen meyè zanmi w pa pou gen fanm sa ou pa mennen l lakay non. Paske pou lè m rankontre avè l nan lari, pou m fè l konnen zanmi m ye. E zanmi m ye. N ap pale baz. M kontan wè w anpil. Dakò patnè? Mèsi. Dakò. Kèt mesye. M ap tann cheri a lontan la, m poko janm ka wè l. On ga manti l ap ban mwen. Kòman cheri? Mwen anfòm wi bebe. Kèt, ou te konn jan w te manke m la menn. Vrèman? Waw! Wouch! Ah chérie, m te sèlman manke w bebe. Kounye a m alèz. M pa t byen non. M pa t byen. Kèt, ou anfòm? Mwen vrèman anfòm wi. Mwen kontan wè w wi. Waw! Mwen byen kontan wè w wi. Kontan wè w anpil. M tèlman te anvi wè w men ou pa gen ide a non. E pa fasil, e pa fasil, e pa fasil. Oh my God! Woy. Ou fè kè m vrèman kontan. Kòman, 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 kòman bagay yo ye? Pale m, di m sa k fèt, kòman moun nan ap viv avè lakay la. Nou anfòm wi, men ou konnen gen yon seri de bagay ou pa ka kouri fè yo, fò ka repanse. M konprann men. Depi avanyè, depi lè nou te fin pale a, lè m fin rive lakay mwen nou fin pale a, chak jou m ap eseye pa rele w, men w konnen telefòn nou pa gen kle, epi youn, Li toujou nan telefòn mwen, bagay m pa vle rele w. Epi lè m rele w la pou w tounen m apèl la, jodi a m di bon m eseye rele w. Kèt, bon e sa k fè tou gen fwa, m di kèt, m ta rele, m ta rele, m ta rele cheri a, men m ap panse, m di si m rele, epi se sou mesye a m kwaze, m di kèt, m di l pa fè w byen, li pa fè m byen. Non, li vrèman dwòl, li vrèman dwòl. M di nenpòt sa gen w ap fè m konnen, w ap rele m, bagay sa yo. Men ou vrèman enterese, ou vrèman fè kè m kontan. Cheri, m pa wè, ou wè depi lè sa a, m avè w nou fin wè sa, m wè m pa ka wè avè w ankò. Kèt, m pa bezwen. Kòman w bouje a kowona a la? Ah non, m poze m lakay, bouch mare, m ale. Se konsa m fè. An nou mare bouch epi n ap pran lari. Kounye a se yon kesyon de batchat wi. Batchat. Mwen fè kòmsi m pa konprann li. Se yon kesyon de pa bon tèt kounye a. Non, m fè kòmsi m pa konprann li. Paske si m ap eseye konprann li, m p ap janm voye zye m gad dèyè. Non. M fè kòmsi m pa konprann kowona. Kèt, m pase avè w anpil. Wè, kounye sa m pase, m pase tou prè nan, m te di nan zòn kote ou abite a, pa vre? M pase tou prè nan zòn nan, m di petèt, si m ta pral pase lè m wè, m di m poko wè mesaj ou, m di petèt zye m ta pase sou ou, tèlman m santi m pa ka dispanse de ou, m di kèt, sa m ap fè menm? Ou wè lè w rele m nan, ou di m n ap kwaze la, kèt, m santi m alèz, m santi m byen. M santi m byen, m kapab di w menm dòmi m baz. Dòmi m pa byen. Dòmi m pa byen. Nwit mwen pa byen. Mwen di w m pral dòmi kounye a la. Vrèman vre? Wi, m pral dòmi. M pral dòmi. Ou te tèlman manke m. Ou konprann? M santi m byen la. Ou konprann? M santi m byen. Lè m wè w kanpe avè m la, kèt, cheri, m renmen w anpil, bebe. M renmen w anpil. M pa wè kilè, m pa wè kilè pou m jwenn plas mwen an nan vi w. Pou m ap viv avè w. Se mwen pou ap manyen w chak swa. W ap manyen ti tèt sa. Se mwen pou ap fè w dòmi. Hein? M pa wè kilè. Kilè l tan. Hein? Ou fè m rete tout an souri wi. M konprann jan bagay yo ye. E, ou konnen avan w aji fò w reflechi. Gen bagay ou pa ka fè yo nan kouri. Ou konprann? Fò w Antouka, an gade kòman fè bagay yo. E, nou gen anpil bagay pou nou pale wi, men ou konnen gen fwa tou m pa ka tèlman kenbe w nan lari a, si w pa konnen kote misye ap soti. Wi vrèman, men pou le moman la li pa la. Ah, ya. Pou le moman li pa la. Ah, ok, ok. Kounye a ou ka soti nòmal. Se sa k fè m soti achte yon bagay, kòm m te di w m ap rankontre avè w la. Epi m te soti pou m ka rankontre avè w plis. M pa t plis bezwen bagay la non. M ale m pa jwenn li, m konnen m pa t ap jwenn li, men pou m ka wè w, mwen fè l. Kèt cheri di m, bon jodi a di m, èske w renmen m? Èske w renmen m tout bon? Si m renmen w ak tout kè m, jodi a la m vle deside, m vle don yon dènye mo nan men w pou m konnen ou se mennaj mwen apati de jodi a. Men m pa ka di w m renmen w, mwen ka di, mwen santi ke w fè kè m kontan, men m pa ka di w mwen renmen w vrèman. Non, m santi ke w fè kè m plezi. M santi kòmsi w atire zye m, ou fè zye m anpil plezi, men m pa ka di w m renmen w. Bon, sa w di a se sa, m fè zye w plezi vre. Ou menm ou fè zye m plezi, men mwen renmen w, mwen renmen w. Kèt m vle genyen w, m anvi posede w nan vi m. Ou ta renmen posede m? Wi, m anvi posede w nan vi m mwen. Mwen pa fasil konsa non pou posede m vre. Non, ou gen dwa pa fasil, men konsa tou, fò w pa mete l twò difisil paske. Mwen pa osi difisil non pou posede m, mwen trè fasil pou posede m. Men se jan w pral aji a. Nou toujou di sa, lè nou poko parèt, nou toujou di sa, epi apre sa, lè nou vin parèt, waw, se pwazon, nou difisil, nou pi mal ke fanm. Wi, gen anpil moun konsa. Gen anpil moun konsa. Men mwen, m pa ba w manti, dèske mwen se gason, e ou ka toujou mete m nan pozisyon sa tou. Men mwen m pa konsa. Ou konprann? Yon moun di m renmen. E bon m di w, mwen gen mari wi. Mwen gen yon fanmi. Mwen gen yon fanmi. Ou atire m. Ou rele m atansyon, men m gen yon fanmi. M konnen w gen yon fanmi vre. Men, lòt kote a fò m di w tou. Non, mwen pa gen pwoblèm kòb. M pa di kòb. M pa gen pwoblèm kòb. Sa pa vle di kòb. Cheri, fò m di w byen. Mesye a ede m nan tout fason, li bakòp mwen nan tout fason ki genyen. E kòman w ap ka ede m? Di m. Nan ki fason w vle m ede w la? M vle w ede m paske m vle antre nan vi w, m vle antre nan vi w, m vle antre nan ou menm, m vle plis. Ou vle se mwen pou. M vle plis genyen w. Tankou m te ka di w, m vle plis genyen w ke jan nan jan m ap panse avè w la, ke di m vle sa fè yon bagay reyèl. Non, paske ou di se mwen k pou ede w. M panse se ou menm ki pou mete sentiwon gason nan senti w ou byen. Yeah, m kapab, m kapab, m kapab, e m vle genyen w, m anvi genyen w, m bezwen genyen w. Men m pa panse se mwen ki pou ede w. Si se mwen k ap ede w, m ap pyeje w wi cheri. Cheri, m renmen w, m pa gen nenpòt, m pa gen jan w vle pou ou vle ede m la, ou ka ede m. M pa dakò avè l. Yeah, ou vle mwen pou ede w? Wi, w ap di m, w ap di m sa pou m fè. M konnen w gen mari. M pa janm vle tankou pou gen pwoblèm ak mari w, san m pa di, ah, kite mari w vin jwenn mwen. M konnen tout bagay pran tan, sa ka rive. Konprann? Men ou menm imajine w gade kisa w ka fè paske m renmen w anpil baz. Ou renmen m? Wi, m renmen w. M vle w, m vle genyen w nan vi m mwen. Si w renmen m, fè sa ki nesesè a pou ou. Fè sa ki nesesè a. Gen anpil bagay ki nesesè. Met pran w? M pa di w met pran m, men fè sa ki nesesè. Gen bagay pou w fè, pou w genyen. Jwèt nan men w. Epi m lese w. Ok, ale. Bon, m p ap jwe pou pèdi. M ap genyen, cheri. Kèt. Ti manzè domine m anpil menn. Men l mete m alèz. Li di m balon an nan pye m kounya la. Lè yo di w balon an nan pye w, kounya se ou ki pral degaje w pou w jwe balon an epi pou w fè gòl. M ofri l renmen, tout bagay. Kounya m pral ofri l lanmou, m pral ouvè kè m ba li menm espesyalman pou li menm pou l antre. Se pa nan kè l ke m pral antre kounya, li ki pral antre nan kè m. M pral degaje m pou m mete may mwen. Se kouche m pa gen. M pa ka dòmi. Chita m pa gen. Men granpapa m te kite yon liv Tit Albè pou mwen. Si liv sa pa t pèdi, m t ap gentan rezoud ti pwoblèm sa. Antouka, m pral mete sentiwon nan may mwen. M pral rezoud pwoblèm.